Kòn lanbi sonnen nan peyi Dayiti. Bonjou, bonswa entènot, sa pral depan a kilè ou pral tande emisyon sa e ou pral gade l tou, pral gen chans. Pa bliye non, ou sou chanèl Lopez TV avèk Kòn Lanbi. Nou gon jèn komedyen ansanm avè nou la a ki pase devan sa, li fre, li chèlbè. Li pral di nou kiyès li ye. Mwen menm m pa konn kiyès li ye. Li pral kite nou dekouvri tèt li, kiyès li ye de prezans, li pral di nou ki non l, ki kote l ap evolye. Frè m, nou salye w, kijan sa ye? Se byen, se byen. E non pa m se Bodo pa Ayiti. Mwen se yon jèn komedyen k ap evolye Kap Ayisyen. E m fè foto ansyen 90, se 90. E mwen poste foto se sou Instagram, sou TikTok. M pa gen Facebook. Ok, nou wè jodi a nou kwaze avè w sou plas la la. A ki objektif ou sou plas la la? Oh bon, objektif mwen sou plas la se vin fè foto 90 pou m ka post madi si Dye vle k ap 18 novanm. Sa vle di pou m rapòte sa te gen 90 18 novanm. Sa te gen nan 90 pou 18 novanm. Se pa sa. Ok, nou konnen 18 novanm reprezante yon pakèt bagay pou chak grenn Ayisyen k ap viv. Kèlkeswa kote Ayisyen an ye a. Depi w di 18 novanm, li di yon pakèt bagay pou li. Ou menm, kòm jèn, kisa 18 novanm reprezante pou ou? Pou mwen, se yon gwo, gwo bagay. Se yon batay ki te fèt pou nou pran endepandans, se yon gwo, gwo bagay pou mwen. Si se pa sa, m pa t ap la jodi a. M t ap toujou minote, m t ap toujou esklav, se pa sa m t ap la. Se yon gwo, gwo bagay sa se te pou mwen menm, menm, menm. Mèsi, mèsi anpil. Nou gen jèn komedyen sa a. Li se yon jèn. Ale, kèlkeswa kote ou wè l, pase ba l love la. Nou pa konnen li pral kite. Si w ka, ki kote yo ka jwenn ou? Sou Instagram ak TikTok. Ou pa gen yon nimewo telefòn ke yo te ka kite, yon moun ki te ka kontakte w pou sipòte w kèlkonk, m pa bezwen konnen. Men, omwen si w kite nimewo w, ou se yon jèn, yon moun ka sipòte, ka wè travay ou, yo sipòte w. E si kisa ankò apre Instagram, TikTok, ou pa ni Facebook? Ou pa sou YouTube? Enben, si w pa sou YouTube, kite yon nimewo de kontak. E se 32 40 22 92. Mèsi, mèsi, mèsi ankò yon jèn komedyen ki la k ap livre enpresyon l. Sa bèl anpil lè ou wè yon jèn konsa y ap bay talan yo pou peyi a. Nou te kwaze avè l sou plas la ki te vin fè yon choute yon foto pou 90, yon jèn pou l reposte ankò paske 90 di yon pakèt bagay. Mèsi ankò, nou kwaze a la pwochèn. Dakò, mèsi. E nou toujou fè l yon foto souvni. Chak kote n pase, nou toujou fè yon foto souvni. Nou pral di kameramann nan pral fè yon foto souvni pou nou, mwen menm avèk komedyen an, pou nou chak kote n pase pou nou ka kite yon foto souvni.